Se yon reyalite, se yon verite. Plizyè Ayisyen ki t ap sòti Kolonbi pou travèse Panama, lè yo prèske rive Panama, ebyen, ti bato a te arive chavire. Gen 2 moun ki arive pèdi lavi yo. Gen 5 ki disparèt, yo sove 9 moun. Nan 2 moun ki arive pèdi lavi yo, gen yon fi ki te ansent ki te gen posiblite pou l fè 2 timoun. Ebyen fi sa a arive pèdi lavi l avèk tout 2 timoun sa yo nan vant li. Se yon nouvèl ki vrèman tris. Men, gon pwovèb ki toujou di w, chache lavi, detwi lavi. Ou menm k ap gade videyo sa a, ret gade jiska lafen. Mwen pral ba w plis esplikasyon de kòman ti bato sa te arive chavire. Ou menm tou ki poko like paj lan, pa neglije fè sa. Sou paj sa w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. E pa bliye objektif mwen sou paj sa se enfòme w de tout sa ke w pa konnen. Ou menm ki bezwen enfòmasyon ou kapab ekri m lè w vle. Nenpòt lè m wè mesaj lan m ap fè w repons kanmenm. E si tout fwa ke w wè m poko fè w repons, pa bay tèt ou pwoblèm, nenpòt lè mwen wè mesaj lan m ap fè w repons kanmenm. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisner Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Avan ke m kòmanse videyo a, ou menm ki renmen travay sa, ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisner Delcius, gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, asire w ke w peze ti klòch notifikasyon an. La, nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa pral jwenn ou otomatikman. Pou kòmanse avèk videyo a, nou tout konnen deja rèv tout Ayisyen se kite an Ayiti pou n vwayaje patou dan lemonn, pou n al chèche lavi, pou n kapab ede sa nou kite dèyè yo. Men pafwa anpil nan nou konn arive viktim. Sa k koz sa? Paske peyi nou pa ofri nou anyen. Sitou pou ti jèn. Peyi sa pa gen espwa pou ti jèn. Ebyen se sa ki fè nou toujou ap mache nan tout peyi dan lemonn al pran imilyasyon anba bouch blan. Malgre pafwa sa konn fè nou mal, men nou oblije sipòte l kanmenm paske lakay pi mal. Ou gen yon moun ki gen espwa sou ou, chak lè mwa a rive kote ou kapab voye 50 dola ba yo pou yo kapab defann yo avèk sitiyasyon peyi nou. Ebyen devèn pa Ayisyen sa yo ki te sòti Brezil, Chili pou te kapab travèse Meksik, pou yo te kapab antre lakay Tonton Sam kote nou tout konnen se la rèv tout moun, se pou yo rive lakay Tonton Sam, pou yo kapab itil tèt yo yon bagay, pou yo kapab itil fanmi yo. Ebyen devèn pa Ayisyen sa yo, ti bato sa arive chavire, gen 2 ki pèdi lavi yo, gen 5 ki disparèt e yo arive sove 9 Ayisyen. Nan 2 moun sa yo ki arive pèdi lavi yo, te jwenn ki mouri se yon fi ansent ki te gen posiblite pou l fè 2 bebe. Ebyen, fi sa a arive pèdi lavi l ak toule 2 timoun sa yo andedan vant li. Avèk yon jèn tifi ki gen 9 an, lavi an te bèl devan l. Men, yo wè si tout fwa ke yo te rive Ozetazini, rèv yo te kapab reyalize. Ebyen, devèn pa moun sa yo, chache lavi, detwi lavi. Se sa pwovèb lan di. N ap reziye nou, paske peyi nou pa ofri n anyen, nou p ap janm sispann mache. Malgre imilyasyon pa imilyasyon, n ap toujou pran desepsyon. Paske ou mèt fin lekòl, ou fè tout efò pou wè si w te ka yon moun demen si Dye vle, men ou pa jwenn okenn chans nan peyi sa a. Ebyen, se sa Bondye te rezève pou nou, mache pran imilyasyon lakay vwazin, se sa ke Bondye te rezève. Se konsa l ye. Nou menm Ayisyen, konesans pa konesans, se mache pran imilyasyon lakay vwazinaj. Pa gen okenn efò k ap fèt de jou an jou olye ta gen efò pou nou wè kòman nou te kapab rete nan peyi nou men pa janm gen anyen ki fèt. Toujou gen bèl pwomès, Men anyen pa janm akonpli. Se sa ki fè, yo trete nou jan yo vle. Yo imilye nou, yo choute nou, yo fè nou tounen twal pou yo pase anba pye. E malgre sa, se pa wè nou pa wè kòman yo trete nou. Men, lakay pi mal. Ou gen plizyè vant sou kont ou, lè mwa a rive, pou kapab ede yo an Ayiti. Ou gen plizyè timoun pou peye lekòl. Ou gen manman w, papa w, ki te fè tout efò ansanm avè w pou rive kote w ye la jodi a, ebyen se ou menm ki espwa w. Ebyen sa ki koz, malgre w ap pran imilyasyon, ou oblije reziye w kanmenm. Se yon nouvèl ki vrèman tris. E malgre tout sa k ap pase, ap toujou gen Ayisyen k ap fè wout la. Paske y ap chèche fason pou yo wè kòman yo te ka itil tèt yo yon bagay demen si Dye vle. Ap toujou gen Ayisyen k ap fè wout la e toujou gen Ayisyen ki viktim nan wout la. Se pa premye fwa Ayisyen viktim nan wout la. M ap raple m jou ki te 29 sektanm 2020 an, yon ti bato ki t ap sòti Kolonbi pou te travèse Panama, Ebyen motè a te arive an pàn. Gid la ki tap gide bato sa te arive sove kite tout Ayisyen sa yo sou dlo a. Ebyen se gras a lapolis ki te fè entèvansyon ki te arive sove Ayisyen sa yo. Se pa premye fwa sa rive. E pafwa lè w anba raje sa, ou kwaze avèk zo moun. Ou kwaze a pye moun, ou kwaze a tèt moun. E pafwa ou konn wè kò moun nan ki menm pa ko dechose. Bagay ki te ka fè ou tonbe, ou pa gen fòs pou kontinye. Men, lè ou vin panse avèk sa ou kite dèyè yo, ou jwenn fòs pou kontinye pakou a. E se yon pakou k ap toujou gen moun sou li, se yon wout k ap toujou gen moun ki fè l e se yon wout k ap toujou gen moun ki viktim. Paske se chache n ap chèche kote nou ye a si n pa byen, n ap toujou al chèche yon lòt kote. Jis mwen fè videyo sa a pou m te kapab esplike nou sa k pase an. E se yon reyalite, malgre anpil moun ka inyore l, ka di se manti li ye men se yon verite, se yon reyalite. Se konsa pou sa ki pase. Men gen yon lòt opòtinite. Kòman ou kapab kite Brezil, Chili pou w kapab rive isit lan Meksik san ke ou pa soufri anpil? Se sof ke ou mete yon viza Gwatemala, paske se li menm ki pi fasil nan moman an, kote yon moun kapab rive isit lan pi fasil san ke ou pa soufri. Yon moun ki enterese avè l, ou kapab antre an kontak ansanm avè m pou m kapab ba w plis enfòmasyon de viza Gwatemala. Ou menm ki te pran sanw ki te pran tanw pou te gade videyo sa map diw mèsi anpil. Ou menm tou ki deja abòne avèk chanèl la map pete chapom byen ba devan nou poum di nou mèsi san nou menm travay mwen an pa gen valè. Malgre gen anpil kritik men nou toujou ap sipòtem toujou gen moun konsekan ki wè travay sa li merite yon like li merite yon pataj yo toujou pataje map di nou mèsi anpil. E ou menm ki poko fè sa, si ou renmen travay la, pa neglije fè sa. Se sèl fason ou kapab sipòte m. E mwen m ap toujou vini avèk bon jan enfòmasyon pou ou nan bon ti mamit. Mwen menm mwen pa vin la pou m bay manti pou m fè view sou Facebook. Mwen vini la pou m bay verite. Yon moun ou vle tande l, ou tande l. Yon moun ou pa vle tande l tou, li pa obligasyon pou gade videyo. M ap di mèsi avèk tout moun ki te fè m kado 2 minit, 3 minit nan tan l pou l te gade videyo sa a. M ap di l mèsi anpil. Ke Bondye beni nou. A la pwochèn. Mèsi tout moun.